Hello guys, kòman nou ye? So mwen pase pou m fè yon ti anons tou piti. Avan menm ke m fè anons lan, m pa bliye pou m di 10 000 mèsi avèk ou menm k ap gade videyo a, 10 000 mèsi avèk ou menm ki pral fè sa ke mwen mande nou fè a. So se yon favè, 10 000 mèsi paske mwen anvi pale avèk nou. So m ap mande nou tanpri ale sou Instagram, tape Elizias Rolanda pou nou kapab vin jwenn mwen sou Instagram paske mwen anvi fè yon live sou Instagram dimanch si Dieu veut. But kòm mwen wè lè m mete estado sou kominote mwen, nou pa prèske ale ladan li, sa pwouve m ke nou pa li l. So se nan kontèks sa m di, ban m kite yon ti mesaj pou nou afen ke pou nou kapab ale sou Instagram nan, pou nou kapab ale abòne e al swiv mwen dimanch si Dieu veut pou nou ka pa rate menm yon segond nan live sa ke m ap fè a. Ap gen chans pou m rele 10 moun nan live lan, mwen espere ke ou se youn pami moun sa yo, so m ap tann ou, m ap tann ou, se ap yon gran onè pou mwen, se ap yon plezi pou mwen pou m kapab pale avèk nou chak, byen ke li ap vrèman difisil pou m pale avèk nou tout, men m ap kapab pran 10 moun pou pi piti. E si gen plis tan tou, m panse ke n ap ka pale anpil. So, mwen espere ke kounye an menm ou pral fè sa, ou pral sou Instagram, w ap tape Elizias Rolanda, epi w ap tann live la dimanch si Dieu veut. Mèsi avèk ou menm ki te gade videyo a, mèsi avèk ou menm ki te tande li, mèsi avèk ou menm ki pral fè sa. So, se toujou yon bèl e bon plezi pou mwen pou m pale ansanm avèk nou, paske m renmen nou anpil e mèsi pou sipò nou, mèsi paske nou deja abòne, mèsi avèk nou tout, nou tout, nou tout ki toujou ban mwen yon love enkondisyonèl. Bye bye, n ap jwenn mwen nan semèn nan pou pi bèl e pi bon videyo. Mwen renmen nou. Mwa.